Desizyon sa a kòmanse fè gwo pale anpil nan peyi Dayiti. Aprè senatè Youri Latortue, sou kont Twitter li deklare, Izin siman Lapli ap kòmanse konstwi nan mwa septanm k ap vini la. Anpil pasyans ak pèseverans pèmèt pwojè sa a koute yon total de 300 milyon dola ameriken. Lè pèp la wè twit sa a, yo di rete! Oh non mon senatè, ou pap ka vin pran vizibilite sa non non, li pa fasil konsa. Se Jovenel Moïse wi ki te vin avèl, malgre yo touyel, men l te gen achiv, kou sa pap pase konsa. Humm se Jovenel ki te vin ak pwojè l lè l te soti la Turquie. Kounya la a, kesyon kap poze, èske pwojè fè izin siman se Jovenel ki te vini avèl? Èske Youri gen rezon? Oubyen èske se zonbi prezidan Jovenel Moïse ki kòmanse met mesye yo toutouni devan pèp la? Nou pral fouye zo nan kalalou pou n konnen ki kote pwojè sa soti. Kòm ti pwovèb kreyòl la di, avan chen manje zo, li mezire machwè l. Sou pawòl sa a, m ap di w byenvini pandan m ap envite w rale ti chèz ba w, chita konfòtableman. Fouco zanmi enfo pa w, rantre lakay ou m pral ba w tout tripotay sa yo nan bon ti mamit. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w, Fouco. Jan ke n te anonse w, aprè ansyen senatè Youri Latortue fin leve nan maten l bon bon ti ji papay, li rale ajannda l epi li revize l pou l wè kòman l pral kòmanse travay, kòman l pral kòmanse konba fen dane 2021 an. Kòm aprè yo fin asasine prezidan Jovenel Moïse, lavi politik nan peyi Dayiti san gou, san sans, tout nèg ap eseye mete tèt yo deyò. Ebyen, senatè Youri Latortue ta pral kòmanse konsa pou l twite, Izin siman Lapyè la kòmanse konstwi nan mwa septanm k ap vini la. Anpil pasyans ak pèseverans pèmèt pwojè 300 milyon dola a ateri. Anfen, izin nan ap bay plis travay nan Latibonit, n ap di Amad Sultan ak ekip li byenvini, Ayiti ka chanje. Mèsi pou konfyans lan. Èske se kanpay silvouplè? Bon. Senatè Youri se nèg ki aprann l'art de rester au palais. Nèg ki toujou gen ti pouvwa l nan men l. M dakò. Tank pou l ta antre legliz pou l mouri san batize, li prefere pote kòbèy ofrann nan. Kounya a, medam, matmwazèl e mesye, apre prezidan Jovenel Moïse te soti la Turquie sou dosye siman sa a, ebyen, li te gen chans fè yon deklarasyon. Ann tande l. Lòt bagay avèk prezidan Erdogan ke nou te pale, se sou zafè siman an. Nou konnen depi m monte prezidan, an 2017, dayè, se te yon pwomès de kanpay ke m te fè sou plas Dam Gonayiv. M te di ke fòk gon izin siman ki konstwi nan zòn Atibonit lan. Dayè, pi gwo min siman ki genyen nan peyi a, se, dizon nan Karayib la, je m'excuse, se nan Latibonit li ye. Se Mòn Lapyè ki gen 25 kilomèt kare de matyè premyè. Malerezman, tout antrepriz ki te antre yo, yo pa t rive te aksepte pou te monte izin sa a. Anpil kontak te fèt, pandan n ap pale a la a, m te rankontre yon gwoup detranje tou ki te vini, e m konnen ke y ap travay, dayè m gen nouvèl ke y ap tounen avèk yon kantite de moun, men pa avèk prezidan Erdogan, nou tou pale de sa tou, paske Ayiti jodi a ap konsome 4 milyon tòn siman chak ane, e poutan tout siman Ayiti ap konsome nèt an jeneral se lòt bò l achte l. M vle pou tout moun konprann sa klè, m tande gen izin siman an Ayiti, non pa gen izin siman an Ayiti. Gen izin dan sachaj, sa vle di kote yo mete siman nan sachè, nan sak, oubyen gen de moulen kote klennkè a vini, yo moulen l epi yo mete l nan sachè isit. Sa vle di moman an rive, fò Ayiti nou kapab kòmanse reflechi pou peyi a kapab genyen yon vrè izin ki pwodui siman, ki pwodui klennkè, ki gen, ki itilize matyè premyè ke nou genyen an pou fè siman, menm sa, menm jan l fèt nan tout lòt peyi sou latè. Paske yon peyi pa ka bezwen 4 000 tòn, je dirais, de ciment, 4 millions de tonnes de ciment par année, e nan 4 milyon tòn nan, nou fè 0 tòn. Mwen konnen ke lòt mesye yo gen pou yo vini, men m pale tou avèk prezidan Erdogan sou sa. Si lòt gwoup sa a, pye l ta chape, li pa gen volonte pou vini pou fini travay yo, pou omwen pou nou gen yon lòt gwoup ki kapab travay pou nou kapab reyèlman devlope sektè sa a ki se baz devlopman peyi a. Pa gen jan ke nou ka pale de devlopman si nou pa gen matyè premyè sa a ki rele siman an. E nou te pale avèk prezidan Erdogan tou pou zafè sekirite a, pou zafè ekipman e materyèl, akseswa, sitou ekipman non letal. Sa vle di nou pale de ekipman de pwoteksyon endividyèl yo pou lapolis, ki meyè fason ki genyen, de kapasite yo genyen pou yo konstwi de veyikil blende de transpò, de twoup. Tou sa, nou te pale yo, e minis defans lan ki te la tou nan vwayaj la, m kwè yo siyen yon memorandòm dantant antre, anfèt, responsab endistri de l'armement turc e le ministre de la défense haïtien sou zafè bon jan relasyon ki k ap mete ant la Turquie e Ayiti. M kwè ke si gon lòt pwen ke nou pa pale de li, nan kominike, nan nòt ke sekretè deta kominikasyon gen pou l soti, si gen pwen ke nou pa pale la, kite, paske m konnen gen dòt moun ki te fè dòt bilateral, tankou prezidan chanm komès yo, m konnen yo te fè bilateral tou, yo menm, y ap, n a kapab pale de sa yo apre. Ok! Vwala medam, matmwazèl e mesye. Kounye a la a, sa nou pral fè, nou pral fè listwa pou n konnen èske se prezidan Jovenel Moïse ki te sou blòf oubyen èske se senatè Youri ki te sou blòf. Donk nou pral kòmanse lè pwojè sa a te lanse pou n konnen ki sa k te pase avan ki fè l poko fin konstwi e ki sa k fè Jovenel retounen avè l sou beton an. Ann pati! Nan dat ki te 11 desanm 2018 la, yon jounal an liy te pibliye yon atik. Men sa l te di. Site Endepandans la ap tann ankò materyalizasyon yon anons enpòtan ke yo ap gen pou envesti 300 milyon dola nan dezyèm seksyon kominal Lapyè. E se la yo ap gen pou konstwi simetri Gonayiv la. E premye pyè la te deja poze depi an 2015. E yo vin abandone l. Pou senatè Youri, pwojè konstriksyon izin siman se pa t blòf. Li te menm anonse divès envestisè arab prè pou envesti yon total de 450 milyon dola pou enplante pwojè sa. Kote l ap konstwi a anviwon yon kilomèt pa rapò ak vil Gonayiv la. Lapyè se yon andwa ki enkontounab ki kapab akeyi nouvo pwojè simetri a, lè w ap antre nan espas la gen pye bwa, gen gwo zèb sovaj k ap kapab fè bèl dekò. Sou sit firm TSE ki chaje pou fè konstriksyon sa, pa mete okenn materyèl ni biwo, men se gras ak yon jèn gason ki rele Jak ki te kapab idantifye ki kote yo te fè poz premye pyè la. Ou kwè se koze? Paske la, li abite nan zòn nan tou. E se sa ki te make debi travay konstriksyon izin siman an ki rele Siman Lakay. Se te bèl ti non wi, sa w panse? Se te sou administrasyon Martelly Paul, alepòk premye minis, an 2015, travay sa t ap gen pou fèt sou yon kilomèt kare tè. Ann kontinye, kòm mesye yo toujou sou blòf. E nan konstriksyon sa, anpil moun t ap jwenn anplwa, yo t ap kapab pwodui 2 milyon tonn de siman pa an. Pami otorite yo, nou kapab site minis Wilson Laleau, Yves Germain, direktè min alepòk Ludner Romares, senatè Youri, konsil onorè Ayiti a an Bèljik ki se Besten Jérôme. Ebyen, 3 zan aprè lansman pwojè a, pa bliye m di nou atik la te soti an 2018, sa vle di depi an 2015, yo te gen pou yo kòmanse. Ebyen, aprè lansman pwojè a, anyen pa t janm fèt. Nan lendi ki te 18 novanm, senatè Youri deklare Envestisè Ewop yo pliye bagaj, yo ranmase afè yo, yo al fè wout yo paske Leta pa pran responsabilite l sou plan administratif. Ebyen, lè sa a, envestisè yo ranmase afè yo, yo al lakay yo. Men Youri pou li menm, li pa t janm aksepte ni tande moun di l dosye konstwi izin siman an se te blòf. E l bay, e l te menm bay garanti pwojè izin siman p ap mouri. Nou gen divès envestisè arab ki prè pou envesti yon total de 450 milyon dola pou pwojè konstriksyon sa. Izin siman ap gen pou konstwi fwa sa de 25 kilomèt. L ap toujou gen menm kapasite a pou l pwodwi 2 milyon tonn siman chak ane. Li te fè deklarasyon sa an 2019. E te gen yon pwojè pou ranje wout Gonayiv la ki relye ak Lapyè, ebyen pwojè sa li menm li pa t respekte paske sa ta pral pèmèt yo ebèje 2500 anplwaye k ap gen pou travay nan izin nan. Mesye Lalo menm te kòmanse vante tèt li e deklare nou genyen nan men nou tout materyèl nesesè pou fabrike siman, kalkè, ajil, eksetera. Pwodui sa yo ap gen bon kalite ki pral vann sou mache lokal ak entènasyonal la. Donk, medam, matmwazèl e mesye, apati de sa, nou wè ke se depi byen avan, senatè Youri Latortue te toujou nan dosye pale pou izin siman sa. Men ki sa k te pase depi an 2015, mesye yo pa t konstwi l. Tandike te gen envestisè ki te vini. Donk, nou kapab wè kòman mesye yo aji. Mwen m toujou di sa, si dirijan nou yo te pran konsyans, lè ke yo di yo ap fon bagay, yo te mete tout foug yo deyò pou te fè l, jounen jodi a peyi Dayiti t ap lwen. E m ap fè nou konnen tou, moun yo di nou k ap vòlè lajan peyi a, pou m byen di nou se pa yo k vòlè lajan, men se nou k pèmèt yo vòlè lajan. Paske, kòman w te ka konprann, Pou ke leta ayisyen ap fon travay, ou ranmase ti pwojè ou pote ba yo, ou di, he, patwon, men ni m gon bagay pou ou wi, men ni! Kòm etan done l te finanse kanpay ou, men ni m gon bagay pou ou pou ka toujou rete fidèl e lwayal anvè li, e pou pote l ba li. Lè w pote l ba li, li pa peye taks, ou pa di l anyen. Li pran pwojè a, l pran 80 pousan nan lajan, epi li jere w a yon ti bouda monnen, li fè Li fè sa l te gen pou fè a 5 pousan, li fè yon bagay de grenn gòch, ou aksepte l nan men l epi w al koupe riban. Donk, se nou k fè yo vòlè. Poukisa yo an Repiblik Dominikèn, yo nan lòt peyi, yo peye taks nòmalman, yo envesti, yo fè de bagay ki nice, ki rèd nan zòn sa yo? Se paske Leta striktire, se paske yo p ap jwenn senatè k ap vòlè ansanm avè yo, depite k ap vòlè ansanm avèk yo. Donk, nan sans sa, yo travay pou fè peyi a bèl. Men ann Ayiti, se nou ki lakoz ou tande yo di boujwa ap toupizi peyi, sektè prive kenbe lajan, se nou k fè sa. Paske se nou k ba yo posiblite. M pa janm wè yo nan palman. M pa janm wè yo prezidan. M pa janm wè yo senatè, ni minis. Ki sa k fè yo ap toupizi? Ki sa k fè yo ap vòlè? Se nou k ba yo posiblite. Si nou menm nou te chwazi mache dwat, sa pa t ap janm fèt. Donk, m espere ke nou pran konsyans de eta nou. Donk, medam, matmwazèl e mesye, ebyen, Aprè tout pale anpil, aprè tout monte desann, ane pase, ane vini, donk si n ap konte, si pwojè sa a te kòmanse, yo te fè lansman, yo te fè poz premye pyè la an 2015, kounye a nou an 2021, 6 an aprè. Donk, senatè Youri vin remonte sèn nan avèk koze sa a. E byen avan li te toujou di, se vre ke Ewopeyen yo repliye bagaj yo ale, men genyen divès envestisè arab ki vle envesti yon total de 450 milyon. E kounye a la l di w yo prè pou yo mete 300 milyon. Pa gen pwoblèm. Men, kisa k te lakòz ke pwojè sa pa t janm reyalize depi byen avan? 6 an aprè. Donk, se lè Jovenel li menm li soti la Turquie, bon, m espere ke Jovenel li menm li te deja gen konn sa, e sesi, sa ki parèt grav, bon, sanble se pa menm firm yo k ap konstwi l. Paske jan senatè li menm avèk anpil pasyans, men kiyès l ap remèsye Amad Sultan, paske l chwazi fè yo konfyans, tou sa, donk se byen. Paske depi se konstwi, depi se avansman pou Ayiti, pa gen pwoblèm. Men mesye yo tèlman blofè tou, fò n veye yo anwo, fò n veye anba paske Jovenel te plis sanble sou konstriksyon ke yo. Paske depi 2015 nou fè poz premyè pyè, kounye a la senatè pa di m se poz premye pyè ou pral fè, sa se dezyèm pyè. Se pa premye, poz la premye a te fèt. E se si alepòk li te senatè. Se moun ki toujou gen ti pouvwa l wi, ki toujou gen bagay nan men l, ki toujou ap renouvle kontra l. Donk, sè dènye tan la, e paske l wè bagay la rèd wi ki fè l vire nan opozisyon an. Li poko pèdi batay, e l santi l gen fòs pou l batay toujou. Vwala, se mon senatè, hein, Youri Latortue. Mesye Latortue! Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, n ap konkli pou chak fanatik pou n di, depi se konstwi pou Ayiti pa gen pwoblèm. Pe enpòt moun ki te vin ak pwojè a, pe enpòt moun ki te kòmanse pwojè a. Si ke gen yon moun ki te kòmanse, epi lòt sa ki te vini an pa t try pou l bliye lòt la, men sa l te kòmanse fè yo, li kontinye pwojè yo, donk Ayiti t ap lwen. Se menm jan an, nou wè ke yo chanje minis travo piblik la, mwen m pa wè nesesite pou yo te chanje l, paske Nader li menm gon pakèt chantye, E sesi se nèg ki tap batay anpil ansanm avèk Jovenel. Humm Jovenel fè misye travay pase bourik savann. Oh! E dèfwa m konn ap gade mesye a, li prèske sanble a latè. Tèlman l nwa anba solèy la. Donk, an se sans, èske nouvo e minis sa ki genyen an ap kapab gen foug sa pou l kontinye fè travay yo jan sa te ye? Donk, gen de bagay nou fè, yo pa t gen, yo pa t bezwen fèt. Donk, an se sans, sa ki te kòmanse fèt yo, se pa vini avèk de nouvo pwojè, met sou sa ki te la ki pa janm fini, men okontrè, se kontinye fè sa k te la yo pou n fini ansanm avèk yo e pou n pase nan lòt bagay. Wi, sa ka kòmanse sou yon premye gouvènman epi l fin akonpli sou yon dezyèm. Pa t kesyon ke m pa t byen a entèl, se entèl ki te kòwonpi peyi, men non, sa ki te kòmanse fèt yo, omwen fòk ke nou kontinye fè yo. Sa a se trè enpòtan, sa ap vrèman itil peyi a. Medam, matmwazèl e mesye, chay sot sou tèt li tonbe sou zepòl, kiyès sa a? Ki towo sa a? Se pa Pierre Esperance ak mesye fout, mesye Joe Biden voye an Ayiti pou vin jere dosye kriz la wi. Lè w gade fout ki chita, k ap gad Pierre Esperance, li di Pierre Esperance nan kè l, yo m konnen w wi. Oh oh, ap vin moutre m la, ou genlè panse m pa konnen w, ou menm wi. Sa w fè nan peyi isi ba? Fout ap gade misye a yon pitye, di, oh Esperance, oh non, pa ta fè sa. Ou menm wi. L ap gade misye yon jan. Ou konn wè lè yon moun ap eksplike w yon bagay, ou deja konn bagay la pa sa. Ou deja konn se manti men w kanpe w aksepte w tande l. Men, li menm li tèlman ap vante tèt li, li tèlman santi l ap byen pase ansanm avè w, paske l santi l gen relasyon, epi ou menm ou konnen, tout se sou blòf. Tout se tenten l ap pale. Se kòmsi w leve yon blòk ou lage l sou yon pay, li fè tchouboum. Mesye fout chita l ap gade Pyè, li di Pyè, oh non Pyè, non Pyè, ou p ap fè sa. Donk, yè te gen yon gwo bif tou wi. Bif sa a, ebyen Pyè Esperans deklare sou Magik 9, gen yon total de 40 USGPN ki deja mawon nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse. Donk, rapidman, Gary Pierre Paul Charles ta pral reponn li pou l di, Pierre Esperance ou manti tankou chen! Men pa gen 40 USGPN ki nan mawon. Paske, pa bliye depi byen avan, yo te fè konprann ke gen lajan k ap distribye, moun ki vle patisipe nan afè a, tou sa, ti bagay anba anba. Men se sèlman mèt koze a, moun ki ta pral mouri a, ki pa t konn anyen nan sa k ap pase a. Donk nou konprann. Sa ki ta pral fè, anpil nèg te al nan vakans, yo deside fè mawonaj, ou konprann. Men Pierre Esperance li menm ki gen espètiz pou chache 40 USGPN ki deja sove kite peyi a, men jiskaprezan li pa gen espètiz pou l konnen kiyès ki asasine prezidan an. Eske n konprann kote nèg yo blofè? Donk, rapidman Gary Pierre Paul Charles li menm ta pral reponn li pou l di Pierre Esperance ou manti kankou chen. Donk, an se sans, si ke Gary Pierre Paul Charles ka rive demanti mesye a konsa, èske l pa konn fè lòt ti manti nan rapò l yo tou? Donk, nou tout konn sa. Antouka, mesye fout kraze lit la nan men li chita l ap gade Pierre Esperance a yon pitye. Adje mesye fout gen de posti ou pa pran monchè. Ah non, oh notre espérance pou fè travay sa. Oh, lap di la Jezi. Yo pale m de ou wi men. M konn kiyès ou ye wi, pa ou. Rat mòde soufle. Ah monchè frè. M konn kiyès ou ye, le tout puissant Espérance. Le fameux Espérance. M konn kiyès ou ye monchè. Chita lap gade. Èske wè on On imaj vo 1000 mo frè e sè. Wi, imaj la vo 1000 mo lè w ap gade l vre, ou pa wè sa? E chita. E gade nèg la on bò, e di kèt mesye, gad kote nèg yo gen odas. Gad kote devan nèg yo plen men yo. Men nou gen kouray bay manti. Pa konnen e manti n ap bay. Li konnen se sou blòf nou kanpe. Si n pa t kanpe sou blòf, franchman, pandan tout dènye moman yo la, ou tande y ap chèche yon konsansis, antant nasyonal, batay pete, anyen, nad marinad, anyen pa janm fèt. Li konnen nou tout sou blòf. Se pa anyen ki serye n ap regle. Ebyen mesye le senatè Youri, kòm etan done w anonse pwojè konstriksyon ap kòmanse nan mwa septanb, m espere ke tout bagay pase byen, m espere ke tout moun mete men nan pat la pou travay sa ka rive fèt. Paske Jovenel Moïse te kanpe l di l, lè l soti la Turquie li enpòtan pou peyi Dayiti gen yon izin siman paske pa ane n ap itilize plis de milyon tonn de siman epi nou menm nou pa fè zewo. E m gen presantiman se youn nan bagay ki fè ke senatè a li menm leve pye l, li mache pi vit pou l wè kòman l te kapab arive reyalize pwojè sa, paske sa pral fòs, sa pral yon gran fòs nan kanpay la. Paske mesye sa yo, pouvwa etènèl pou yo. Yo toujou gen pouvwa. Menm jan gwo mesye toujou minis. Sa k pase? Minis ou t al aprann lekòl oubyen medsin? Non franchman m pa ka konprann. Mesye a te nan medsin li pa janm travay nan lopital epi l toujou minis. Se kwa listwa frè e sè? Menm jan dènyeman la, m ap tande yon jèn ki t ap fè yon entèvyou ki di w, yo mande l ki matyè w te pi renmen lekòl, li di a mwen menm matematik, fizik. Matematik ak fizik li te renmen wi. Konprann byen. Moun nan te renmen matematik ak fizik lekòl. Epi yo mande kisa w ap etidye aktyèlman. E mwen nan senkyèm ane medsin e byento sizyèm ane. Bon w te renmen matematik ak fizik epi kounye a ou nan medsin, ou nan medsin mezanmi. Frè se sè ede m konprann pati sa non. Ede m konprann pati sa. Ede m konprann pati sa. Ou te renmen matematik ak fizik lekòl epi w nan medsin? Men doktè yo wi.